What up tout moun, kijan nou ye? Byenvini pou yon pi bèl videyo sou chanèl Wood Artist la. Nan videyo jodi a, mwen vin pale nou de ti jèn sa ki te tiye yon rapè ki te trè popilè ki rele King Von. Mwen panse l ap trè enpòtan pou gade videyo sa jiska lafen. Avan m antre nan videyo a, m ap envite w abòne ak chanèl la si w poko fè sa, pa bliye peze ti klòch la pou YouTube ka toujou avize w chak lè m lage yon nouvo videyo. So, m pap di plis ke sa, ann al nan videyo a. Ti jèn sa rele Lil Tim. Se misye ki te tiye rapè sa anpil moun rekonèt sou non King Von. Jou ki te 6 novanm 2020 an, yo te tire plizyè bal sou King Von pandan li t al trip nan yon klèb ki sitiye nan Atlanta. Aprè yon goumen ki te fin fèt ant baz nèg King Von yo avèk yon lòt gwoup nèg ki te vin pran plezi yo nan menm klèb avèk King Von. Daprè anpil moun ki te prezan pandan aksyon sa, te gen yon goumen ki te fèt deyò klèb la, se te King Von ki t ap goumen avèk yon lòt nèg ki nan menm klan avèk ti jèn sa ki rele Lil Tim. E Lil Tim se big patnè yon rapè ki trè popilè ki rele Kondo Wondo. Deja rapè sa ki rele Kondo Wondo a li te nan bif avèk King Von. Te gen anpil tire ki te fèt nan menm moman King Von t ap goumen avèk lòt nèg la. E Lil Tim te la li t ap asiste goumen an. E anpil moun di se Lil Tim ki te tire sou King Von. Aprè ankèt lapolis te fin mennen sou tout aksyon sa yo, lapolis ta rive arete Lil Tim, yo te mete l nan prizon touswit. Sa gen anviwon 5 mwa depi Lil Tim nan prizon akoz lanmò King Von an. Men nan jou ki sot pase yo, Kondo Wondo te fè yon pòs sou Instagram, li te di Lil Tim pral libere, men piga moun mande l dat, paske leta poko fikse dat la. Men sèl sa l ka di nou, pwosesis liberasyon sa koute 100 000 dola. Men, Lil Tim ap gen yon braslè nan pye l, nenpòt bagay mal li ta fè ankò, l ap posib pou l retounen nan prizon. Se sa Kondo Wondo te di nan pòs li te fè sou Instagram nan. M ap raple nou, Lil Tim se big patnè Kondo Wondo. Nèg yo met tèt ansanm, yo retire lavi King Von, yon jèn rapè ki te gen plas li nan endistri mizik la. M ap envite w al gade videyo sa k ap parèt nan etikèt anlè a pou w ka wè kijan nèg yo te tiye King Von. Pataje ide pa w ansanm avè m nan espas kòmantè yo, di m èske nou wè l posib pou yo libere Lil Tim sou 5 mwa. Jan m toujou fè l nan videyo m yo, m ap big up Kensley 509, RJ Dope avèk Stevenson Emilio. Si w ta renmen jwenn salitasyon nan pwochen videyo mwen pral lage a, jis abòne ak chanèl la kounya, follow m sou Instagram, tèks mwen, epi w ap jwenn salitasyon espesyal pa w la. M ap kite link Instagram mwen nan deskripsyon videyo sa. Like videyo a pou w ka ankouraje travay la, pataje videyo sa pou plis moun ka enfòme. Li trè enpòtan pou w fè yon koudèy nan deskripsyon videyo sa. Anpil love ak respè pou ou, randevou pou yon lòt videyo.